Ou plen charyo pil bagay pou pote pou madanm ou mwen m son kaka? Hein? Ou te dwe vin ak yon papye ijyenik. Kiyès ki bebe la? Pa fout rele m bebe! Ah, tande. M ap pale. Sa w pral di a? Oh, oh, m mouye! Anpil jèn fi toujou tonbe nan sitiyasyon sa. Jèn gason tou. An nou fin gade istwa lan pou nou wè kijan sa pase. Yo, men bagay la koute a. Pa goumen yo banm sa la. Original makèt pa gen plas. Si w achte kèk bagay a mwen, son pwoblèm. Pa gen plas frè m. M ap achte sa, m ap pran sa. Sa. Bagay la. Sa, bagay la. Ti bagay ki pou fè kè fi a kontan baz. Ki fi? M ap di l la menm. M ap pran sa wi. Baz, depi se fèt Sen Valanten, lanmou l ye wi menn. Ou pa ka achte yon ti sak diri pou li bro? Ah, e pa sak diri sa menn, e lanmou m di w baz. Pou fanm wè m ap achte bagay la la baz. Yon sèl 14 fevriye w ap gen bezwen l? Ou pa m di l t ap plenyen grangou tout semèn pase. Sa w fè la jèn fi? Oh oh! Ki jan de aksyon sa? Epa sobrino w ap fè la? Ou pa gen mennaj? Oh. Gade, se mande w ap mande m, mande m byen. Pa vin pran pòz Non, fè pa sa bebe. M p ap bwè bagay sa. Mennaj mwen ap pote chokola pou mwen. Mennaj mwen. Deborah, lage sa sou lestomak ou tande pitit. 14 fevriye gen sipriz ladann wi. Ou pa menm konn se endyen w lap vini menm. Kiyès ki endyen an? E mari m wi, mennaj mwen wi, sa m fè bagay ou a? Ou gen dwa wè se makèt lan lap leve pou l pot ban m la wi. Donk si w pa fè mennaj ou plezi, e pa orijinal makèt. Alèz. M ap jwenn tout ti bagay yo la wi. Mèsi. Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil frè m. Tout ti sa yo bon wi papa. Eben, depi w di m ap tann e la m ye. E pa prete m prete moun nan. E la m ye, m ap tann. Kite m al bwè ti chokola m nan. Ok. Ban m fin fè travay mwen pou m al bwè ti chokola. Bòn chans. M tande 14 fevriye, 14 fevriye. Ou sa kwè nan 14 fevriye deja. A ban m nouvèl. Vécu move eksperyans. Sa pa gade w madanm. Ou konn sa k pase la menn? M pa gon goud non m achte yon chokola pou madanm mwen. Bon ou wè m sot nan makèt la avè w monchè. Si m te gen kòb m t ap achte kanmenm. Si w sot nan makèt la avè m ou pa gen kòb, jodi a e fèt menn. N ap fè yon sèl fèt menn. Jan w di a ou pral pase pran madanm. Jodi a pa fèt. Jodi a n ap just bay, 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 bay yon bagay menn. Men ban m di w tou baz. Bay bagay mwen avè w. Anvan m al ka madanm mwen an, gen yon kote espesyal m pral pase. Paske kote m prale a frè m, se kèk ane m ap veye okazyon pou m fè. Pou fè jès sa? Pou m fè jès sa m pa kapab. Ok. M al fè sa menn. So, nou prale. Men ok, men sa m ap fè menn, m pral chache madanm mwen menn, epi m ap ba w bri menn. M pa konnen. Sa w gen pou fè? Pa gen pwoblèm menn. Nou prale. Nou prale. Nou prale. Nan lakou a, El Kounana. Cheri. Madan Veyès. Debake a mèb mwen a lakay ou. El mèb blo. J'arrive. Rive ja. Papa ni da. Papa Pedro, El Choco, El Blado. Baby. El Tob. Cheri. Manje chokola bès, mon amour. Vin a zanmi m yo la wi manman. Oh, bonsoir. Antre non, Kaka, bèl, chita. M pa menm di bonsoir a Bon, ou pa menm tann mwen menm cheri w achte ti bonbon sa yo pou chokola. Depi bagay sa tèlman bon. Chita non bèl, chita, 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 chita. Jodi a son bèl jou, son gwo okazyon, m pa ka kite l pase, m ap vini pou m pa. Ou fè kè m kontan baby. Ah cheri. M konnen sa manman, m konnen. Fò n selebre lanmou, fò n selebre lanmou. Wi, epi chak jou nou selebre l. Sa bèl wi babe. Ban m avoka m nan chanm nan. Yeah, e pou sa. Ou konnen e pou sa m vin avè l. E mwen k fè ti nyès mwen an fè l pou mwen cheri. Pou n ka koke nan chanm nan wi. I love you manmi. Yo. Yeah. M ale wi. Hein? M ap ale non cheri, m ap tann ou la. M ap vini manman. Yo, sa w fè la menm? E kot pil bagay mwen w ta pase yo menm? Oh! Babe! Baby! Madan Traka, eskize wi, ki kote ou gentan fè la menm? Nou fè dèyè machin nan. Dèyè machin nan. Biza. Debora! Debora wi. Oh, e pen an m bezwen wi, m gentan konnen ou menm ki manje pen an. Ou tankou moun yo te koupe lonbrit li a farin. Sezi wi pitit. Mwen panse tout pil makèt sa w ap fè, tout bagay sa w ap depoze nan charyo sa. Epi, epi, e te pou. Pou Debora? Wi. Epi e pou li menn. Ki Debora sa monchè? Ah, mwen se pou bon madanm ou menn. Epi e pou li ou te baze? Eben frè m, e pou bon madanm mwen tout sa, tout charyo ou wè m ap plen nan Original Market la menn. Se te pou bon. Ah, bon m pral di w, ou wè fanm sa m pote tout makèt yo bay la? M konnen, m konnen. E li k nimewo 1 baz. E li k bon madanm nan. Avi Debora son ranvòy. Li pa ranvòy, men Debora k vin apre. Tou nòmal, m pa ka pa konnen demen madanm ou pase l ou ba l pi fò bagay yo. Men Debora li menm, li la. Non, pa sa, sa w fè a enpòtan anpil wi. Whatever gason k ap viv la papa, bon madanm ou sipoze gen plis valè ke lòt dezyèm nan, twazyèm nan, katriyèm nan. Alèz. Malgre w gen 2. Monchè, premye a e lakay li n sot pase. Ann pa pale, mwen m gen 3. M gon premye, premye a day. M gon dezyèm. Epi foto w te fè m fè pou yo menm? W ap tou pran yo la? An m di w, foto sa m te fè, m te fè w fè yo, m ap pran yo. Pase, e foto, e madanm mwen m fè foto a, baz. M ap pran yo, ou mèt poze w, kite yo sou telefòn mwen la. Pase m te bezwen veye yo. Se pa LMS di sa yo. Atann, mwen se dezyèm fanm ou e sa Non, pa sa, li pa sa. Èske m ap pale avè w gade w kaka mesye, e foto menm ki VS la? M ap pale a mari m w ap vin pran, sa l te ye la? Ban m di w yon bagay, ou plen charyo nan Original Market jodi a, ou pote pou madanm ou mwen m s on kaka? Hein? Ou te dwe vin ak yon papye ijyenik. Kiyès ki bebe w la? Pa fout rele m bebe! Kiyès ki bebe w la? Sista, wè. Pe bouch ou. Kisa? E dèyè ti pen m nan m vini, silvouplè. Kote m ap jwenn li? Wi, al bay, ann al bay pen an. Ann al bay pen an. Ann al bay ki pen sa? Ann al bay ki pen sa? Talè, e pen m nan m bezwen. Pen w bezwen prete m sa m ba w. Vin pou pale avè m. Poko, ban m di w, ban m di w. Sista, tande. M ap pale. Sa w pral di a? Oh, m ap mouye! Sa w pral di a men, men kenbe m mwen. Kisa sa pou m fè ti chokola m nan kounye a si m kenbe? Sa w pral di a? Ou serye la? Pran tout sa yo, m pa yon kalanbè, m pa yon chawony santi. Ki zen li la? Ki zen li la kounye a? Poukisa tout bri sa? Li pran madanm li l al fè. Je sais pas. Li plen m tande l pran yon charyo malpwòpte l pot pou madanm li mwen m vin. M pa fout regrèt m konnen m tou. Talè, talè, talè. M pa regrèt m konnen m tou rès. Talè, talè, talè. Ban m di w yon bagay. E pa ou menm sa m tande yo ta pral leve Original Market la. Ala m ta. Bebe, m te gen ti sipriz sa pou m te fè w cheri. Ou wè moun yo ap fè zen lòt bò a? Mwen menm sa te nan machin nan, m pa t vle w ko wè l. Ou wè chak grenn boul sa yo nan sa la? 150 dola. Cheri, fè tèt ou plezi, dekachte l epi manje baby. I love you jiska la fen di mond. Manje baby. Mèsi bebe. Debouche l ou manje l anfas mwen. Bouche l manje. Fò w manje menm. Manje oh. Wi manje plen bouda w. Ay m ban m yon bagay pou m pa manje. Nèg ou. Epi ba la gon jan l bèl. Byen manje sa la baby. Ban m youn baby. Bon ti chokola. M pa mande w avi w si se konsa w ap pale men wè ou menm. Non men e sa w te di m. Bon wè ou pa fè woun pot la w ap ban m foto a. Ban m di w. Ki foto ki foto ki foto ki foto ki foto. M ap resi moun pou ou m pa regrèt m konn Ou pa vin pale la. Paske valè nèg mwen prezante w hein. Wi bebe w gen. Pou la w fè maka. Oh wi ou konnen. M ap pase mizè a nèg mwen pou mwen bon. A pa kote w pran la. Kaka n ale. Se pa menm bagay la nou ye. Se pa menm bagay la nou ye. M gen presyon jodi a w ap bat mwen. Foto a m ap tann. Kiyès k ap ba w Ou pa vin fè makak la non menm. Ou pa vin fè bri la non. Ou pa vin fè makak la non. Paske m pale w twòp. M pale w twòp. M pale w twòp. Eh, ou pa vin fè makak la non. Ebyen te ka ba l foto. Nenpòt sa k rive w fòk ou tou aprann. Byen ou mal tout sa k vini met kont ou fòk ou pran. Lè w fè byen tounen malè tounen kont ou. Si w s on èt imen ti mantal w ap tounen kont ou. Kenbe m konsa. Bon m te mal kenbe w, bon m kenbe w pi byen. Dèl ou ye, Woze jou ye? Oh, an palan de Dèl. Men sa k genyen? Pa di m a ki fanm VS te ye. Depi w pa moutre m foto a la m al mete w nan zen a Dèl. Di a kiyès? Ban m foto oubyen m al di Dèl tout sa k sot pase yo la. E sa m di w. E bon lonmen non. Apprendre ou à laisser. Se la se. Men kenbe gade. Vini. Men foto a ban mwen. Ou konn moun nan? E bon etone m an. Ou konn moun nan? Men moun nan wi. Kiyès sa? Manman. Oh, pitit gason. Bòn fèt Sen Valanten cheri m. Mèsi cheri, mèsi. Sa w ye pou cheri. Mèsi cheri. M pa ka monte anlè a bebe. Kounya e sa ou te nan menm cheri. Bòn fèt, ou merite, ou merite anpil bagay. Depi ane pase cheri m ap veye fèt la pou m fè w sipriz sa pou m montre w kòman kisa w vo pou mwen manman. Mèsi cheri, mèsi. Pase nan Sen Valanten tout moun bliye manman yo. Men ane sa cheri e avè w pou m fete cheri. Mèsi cheri. Sa e pou ti chokola m pa konnen si w pral manje a daddy. Oh, thank you, thank you. I love you manman. I love you too baby. E antretan e Deborah ou pa ou pap bay Deborah chokola ou pap fete avèl? Manman, Deborah e madanm mwen se vre. Ane pase gon bagay ki te rive m a Deborah pandan m te pote chokola pou li. Men ane a m te anvi fè yon ti enjoy avèl. M pa konnen si l ap gen menm feeling nan men. M poko konnen non manman. Non men ou oblije fete avèl kanmenm. Se Sen Valanten se madanm ou. Fò w fete avèl. Antouka, m ap remèt ou chokola sa a, ba li l pou mwen, di l ke se bèlmè l ki renmen l anpil ki voye l pou li. Oh, ebyen ok. M ap ba li l kanmenm si Fach ma di ou. Ok cheri. Oh, Traka la tou wi manman. Se vre? Wi, m ap rele Traka pou fè foto pou nou cheri. Fò nou gen. Traka! Dakò. Mennen, mennen foto sa avèk fanm nan, mennen, mennen, mennen. M wè yo sanble. Ebyen sèm, si se manman a pitit fòk yo sanble wi. Bon m raple nou sa. Ebyen, kisa w ap fè kounya la menm? Sa m ka fè? Tout sa yo m fin repete VS la, ou pa gentan wè l santi ke plas li pa la? Tout sa yo m sot fè? Tout sa w di yo m te gentan di l wi. Sèlman, men pa lwen n ale non. Nou vòltije. Sèlman m ap di w. Depi ane pase wi. Tande m! Li di m l ap fè sa pou manman l wi. Èske m ap pale avè w la jèn jan? Bon kot tèt ou ye kounya? Si e te bagay ki fè sa, m t ap fè sa. N a aprann poze kesyon avan nou fè vye bagay. Nou gon gon jan de depi nou pa menm poze moun nan kesyon nenpòt bagay. E pa jalou. Pran san nou. Lè n ap aji, whatever sa moun nan fè a poze kesyon avan. Nou gon fason nou reyaji. Koz gen fwa nou konn gen nonm nou tou, nou konn gen mari nou tou. Nan fason nou nou tou. Mezanmi gad jan m pèdi ti malere m Ou pa pèdi ti malere a non, Bondye fè l al wè yon lòt klè pi devan. Ebyen manman li te bay chokola, bann soumoun. Pa bliye abòne avèk chanèl nou an, like videyo a epi pataje l. Chak fwa w fè sa, ou ankouraje staff la travay chak jou. E konsa, w ap jwenn tout lòt bèl videyo k ap vini sou chanèl la.